Bonjour, bonsoir tout le monde. Jodi a, swè ke mwen genyen pou tout konpatriyòt mwen yo, pou tout fanmi e zanmi k ap viv swa aletranje ou an Ayiti. Donk, swè pa m ap pote pou nou, sitou pou moun k ap viv an Ayiti. Mwen ta swete pou tout Ayisyen vwayaje, men pa nan move kondisyon, byen si. Men nan sans ke mwen di m ta renmen pou tout Ayisyen vwayaje, pou yo ka wè, pou yo ka viv sitiyasyon dyaspora, moun, fanmi, zanmi k ap viv aletranje, ki dèfwa bay yon imaj ke yo byen, yo monte Ayiti, yo fè kont kredi, oubyen yo travay di, yo monte ak tout kòb al gaspiye Ayiti pou fè yon bèl imaj ke pou yo montre ke y ap byen fè l, tandike se fo, se fo, se fo. Donk, sispann fè sa. Dèfwa lè nou fè sa, nou pa konn ki anje nou gen dwa fè moun yo panse ke lòt ki aletranje yo, se de movèz fwa, yo de movèz fwa, yo pa vle ede lòt ki nan bezwen. Sispann fè sa. Ou menm ki Ayiti, k ap Si yon moun gen yon 20 dola, yon 30 dola, yon 10 dola li voye pou ou, se priye Bondye, di Bondye mèsi pou moun sa pou l ka toujou jwenn li pou l voye pou ou. Paske si yon moun voye yon monnen pou Ayiti, konnen li fè anpil sakrifis. Paske isit, la seule différence, on est en sécurité e nou jwenn travay, c'est sûr. Men, Bill, nou pa ka fè ekonomi, bill, depi lè nou touche a, depi anwo, nou gentan peye tout bill avèk kòb yo. Byen sûr, n ap viv, nou viv byen, men se pa fasil. Se mye ke lakay, wi, men se pa toujou fasil. Mwen menm, m pa pral pran pòz mwen genyen, m ap antre ak pil bijou, pil bagay, fè kredi, antre ak pil kòb, montre ke m genyen Ayiti, m pral fè show off. No way! M p ap fè sa pou pèsòn! Paske lè m pral peye kredi m yo, nou p ap ede m peye l. Se pou sa m ta renmen tout Ayisyen vwayaje pou yo wè sitiyasyon. Paske si toutfwa yo mande yon moun yon bagay, yo pa jwenn li, yo pale moun nan mal, o entèl sesi, entèl sela, entèl byen, yo mande yon bagay, li pa voye l, entèl engra, o entèl te gentan pati, li pa, non. Swè pa m pou nou, pou nou tout vwayaje. Paske lè nou gen yon ti bagay nan men nou, nou pa gaspiye l. Si yon moun fè yon byen avè nou, nou pa gaspiye kòb sa, nou fè l miltipliye. M konnen gen grangou, nou grangou, men fè l miltipliye. Chèche yon bagay, pa tann tout tan se moun k ap lonje men ba nou. Pa. E osi, si toutfwa nou wè ke yon moun ta fè yon efò, li voye yon 20 oubyen yon 10 dola pou ou, fòk ou ta priye chak jou pou moun sa, pou efò sa, paske bagay yo pa fasil, yo pa fasil. Donk, se sa, si toutfwa nou wè moun nan fon degaje l voye kòb lan pou nou, pa sispann achte bèl tenis, bèl soulye, bèl vètman pou nou montre moun ke nou bèl, nou pwòp. Chèche fè yon bagay avèk kòb sa, fè kòb sa miltipliye, miltipliye, chèche fè yon bagay pou ke nou sispann ap plede mande moun nan tout tan, paske se pa yon bèl imaj li fè de nou. E, ankò yon fwa, moun k ap viv aletranje, dèfwa gen moun ki plizoumwen byen, ki travay, m konnen li travay di, men li touche, li gen ti kòb ki antre nan men li. Si toutfwa, se yon 10 dola, yon 20 dola, ou wè k ap fè yon moun byen, voye l pou li, li nan bezwen. Dèfwa, moun nan gen dwa nan bezwen, men li pa mande. Gen moun ki konsa, yo nan bezwen, yo tèlman respekte tèt yo, yo pa mande. E ou konnen moun nan, ou te abitye avè l. Lè konsa, fè yon jès avè l. Gen timoun tou, gen moun ou te konnen, fè yon jès avè yo. Pa kite yo ap soufri Ayiti. Si w gen mwayen pou lonje men bay lòt ki nan bezwen, ede yo. Men, si w pa gen mwayen, pa montre ke ou genyen, ou pral fè dèt pou w antre Ayiti, pou w voye chak lè yon moun mande. Fòk ou trè klè avèk yon moun, fòk ou gen kran. Si ke ou pa ka fè dèt, ou pa gen yon moun mande w, rele moun nan di ke ou ta byen renmen ede l, men ou pa genyen, ou pa gen mwayen, ou gen fanmiy ou pou ede, ou gen moun pou, ou gen dwa pa gen mwayen, fè moun nan konprann li nan yon sans, men pa inyore moun nan, pa montre oubyen, ou di mwens pa al pran fè dèt pou montre moun nan ke ou gen lajan, w ap voye pou li, voye pou li, voye pou li, epi w ap kreve kote w ye a. Non, Fòk ou gen espri de disèneman k ap bon ni pou ou, ni pou moun nan. Donk, se swè sa mwen te gen pou m pote pou nou. Joyeux Noël, bonne année et bye bye! Bonjour, bonsoir tout le monde. Jodi a, swè ke mwen genyen pou tout konpatriyòt mwen yo, pou tout fanmi e zanmi k ap viv swa aletranje ou an Ayiti. Donk, swè pa m ap pote pou nou, sitou pou moun k ap viv an Ayiti. Mwen ta swete pou tout Ayisyen vwayaje, men pa nan move kondisyon, byen si. Men nan sans ke mwen di m ta renmen pou tout Ayisyen vwayaje, pou yo ka wè, pou yo ka viv sitiyasyon dyaspora, moun, fanmi, zanmi k ap viv aletranje, ki dèfwa bay yon imaj ke yo byen, yo monte Ayiti, yo fè kont kredi, oubyen yo travay di, yo monte a tout kòb al gaspiye Ayiti pou fè yon bèl imaj ke pou yo montre ke y ap byen fè l. Tandi ke se fo, se fo, se fo. Donk, sispann fè sa. Dèfwa lè nou fè sa, nou pa konn ki anje nou gen dwa fè moun yo panse ke lòt ki aletranje yo, se de movèz fwa, yo de movèz fwa, yo pa vle ede lòt ki nan bezwen. Sispann fè sa. Ou menm ki Ayiti, k ap, si yon moun gen yon 20 dola, yon 30 dola, yon 10 dola li voye pou ou, se priye Bondye, di Bondye mèsi pou moun sa, pou l ka toujou jwenn li, pou l voye pou ou. Paske si yon moun voye yon monnen pou Ayiti, konnen li fè anpil sakrifis. Paske isit, la seule différence, on est en sécurité e nou jwenn travay, se sûr. Men, bil, nou pa ka fè ekonomi, bil, depi lè nou touche a, depi anwo, nou gentan peye tout bil avèk kòb yo. Byen sûr, n ap viv, nou viv byen, men se pa fasil. Se mye ke lakay, wi, men se pa toujou fasil. Mwen menm, m pa pral pran pòz mwen genyen, m ap antre a pil bijou, pil bagay, fè kredi, antre a pil kòb, montre ke m genyen Ayiti, m pral fè show off. No way! M p ap fè sa pou pèsòn. Paske lè m pral peye kredi m yo, nou p ap ede m peye l. Se pou sa m ta renmen tout Ayisyen vwayaje pou yo wè sitiyasyon. Paske si toutfwa yo mande yon moun yon bagay, yo pa jwenn li, yo pale moun nan mal, o entèl sesi, entèl sela, entèl byen, yo mande yon bagay, li pa voye l, entèl engra, o entèl te gentan pati, li pa, non. Swè pa m pou nou, pou nou tout vwayaje. Paske lè nou gen yon ti bagay nan men nou, nou pa gaspiye l. Si yon moun fè yon byen avè nou, nou pa gaspiye kòb sa, nou fè l miltipliye. M konnen gen grangou, nou grangou, men fè l miltipliye. Chèche yon bagay, pa tann tout tan se moun k ap lonje men ba nou. Pa. E osi, si toutfwa nou wè ke yon moun ta fè yon efò, li voye yon 20 oubyen yon 10 dola pou ou, fòk ou ta priye chak jou pou moun sa, pou efò sa, paske bagay yo pa fasil, yo pa fasil. Donk, se sa, si toutfwa nou wè moun nan fè yon degaje l voye kòb lan pou nou, pa sispann achte bèl tenis, bèl soulye, bèl vètman pou nou montre moun ke nou bèl, nou pwòp. Chèche fè yon bagay avèk kòb sa, fè kòb sa miltipliye, miltipliye, chèche fè yon bagay pou ke nou sispann ap plede mande moun nan tout tan, paske se pa yon bèl imaj li fè de nou. E, ankò yon fwa, moun k ap viv aletranje, dèfwa gen moun ki plizoumwen byen, ki travay, m konnen li travay di, men li touche, li gen ti kòb ki antre nan men li. Si toutfwa, se yon 10 dola, yon 20 dola, ou wè k ap fè yon moun byen, voye l pou li, li nan bezwen. Dèfwa, moun nan gen dwa nan bezwen, men li pa mande. Gen moun ki konsa, yo nan bezwen, yo tèlman respekte tèt yo, yo pa mande. E ou konnen moun nan, ou te abitye avè l. Lè konsa, fè yon jès avè l. Gen timoun tou, gen moun ou te konnen, fè yon jès avè yo. Pa kite yo ap soufri Ayiti. Si w gen mwayen pou lonje men bay lòt ki nan bezwen, ede yo. Men, si w pa gen mwayen, pa montre ke ou genyen, ou pral fè dèt pou w antre Ayiti pou w voye chak lè yon moun mande. Fòk ou trè klè avèk yon moun, fòk ou gen kran. Si ke ou pa ka fè dèt, ou pa gen yon moun mande w, rele moun nan di ke ou ta byen renmen ede l, men ou pa genyen, ou pa gen mwayen, ou gen fanmi ou pou ede, ou gen moun pou, ou gen dwa pa gen mwayen, fè moun nan konprann li nan yon sans, men pa inyore moun nan, pa montre oubyen, ou di mwens pa al pran fè dèt pou montre moun nan ke ou gen lajan, w ap voye pou li, voye pou li, voye pou li, epi w ap kreve kote w ye a. Non, fòk ou gen espri de disèneman k ap bon ni pou ou, ni pou moun nan. Donk, se swè sa mwen gen pou mwen te gen pou m pote pou nou. Joyeux Noël, bonne année et bye bye!